Bonjou tout moun, nou kontan rejwenn ou yon lòt fwa ankò sou chanèl sila ki se THV Tube pou nou pote pou ou yon lòt ti videyo, yon lòt ti astis, yon lòt ti sekrè. Ebyen jodi an, sekrè nou pote pou ou, nou pral pale w de yon resèt ki vrèman efikas. Li tèlman efikas nou di l kite e kite bon dèyè. Sètadi ou menm ki gen pyè nan ren, ou menm ki al wè medsen, medsen di w ke ou gen pyè nan ren, le maten lè w leve nan kabann ou toujou gen yon doulè kòmsi nan senti w toujou leve ansanm avèk yon doulè, ebyen jodi a nou vin di w kisa w kapab fè natirèlman pou w kapab jete wòch sa yo, pyè sa yo ke w gen nan ren w lan, kalkil reno sa yo. Nou pral di w kisa pou fè natirèlman pou jete yo. Se pa anpil bagay w ap bezwen, w ap jis gen nesesite sèlman 2 engredyan. E se 2 engredyan w ap kapab jwenn byen fasil. Jis avan ke nou di w ki 2 engredyan ke w pral gen nesesite yo, n ap di w si se pou la premyè fwa ke w twouve w sou chanèl sa ki se THV Tube lan, n ap di w ou lakay ou, ou nan bon andwa, sa w ap chèche an, w ap jwenn li. Mande nou sa w bezwen epi nou menm n ap pote l pou ou menm. E si tout fwa tou ou te gentan sou chanèl lan, nou di w byenvni e nou di w mèsi ou menm ki se nouvo abòne, ou menm ki poko fè sa, nou pral envite w fè sa kounya menm. Desann anba videyo sa wap wè yon bouton wouj ki make subscribe, suscribirse, s'abonner, wap klike sou li sa pral pèmèt ke w entegre grand famiy sa ki se THV Tube. E akote menm bouton sa, wap wè li gen yon ti klòch, nan ti klòch lan wap wè l gen 3 opsyon. Wap klike nan premyè opsyon sa ki di tout, all todos lan. Sa pral pèmèt a chak fwa ke nou monte yon videyo, nou pibliye yon bagay sou chèn sa, YouTube li menm li pral gen kòm responsablite pou l voye yon notifikasyon ba ou pou l di w gen yon nouvo bagay ki monte sou chanèl sila pou pase vizite l. Si w rive jiske la nou di w mèsi, pa bliye ba nou ti pous anlè a pou fè kè nou kontan, pou fè kè nou palpite, pou n al chèche plis enfòmasyon pou ou nan lanati ki kapab itil ou. San nou pa pèdi twòp tan, jan nou te di w nan kòmansman videyo an, nou pral ba ou yon ti astis, yon ti sekrè pou w kapab e rezoud pwoblèm pyè nan ren w lan, pou w kapab jete pyè nan ren w lan. Kisa w pral gen nesesite? Nou te di w ap gen nesesite sèlman 2 engredyan. W ap gen bezwen dlo kokoye. Tout moun konnen dlo kokoye vrèman bon pou jete wòch ou di mwens pou jete kalkil reno, pou jete kòmsi e pyè nan ren. Li vrèman bon pou sa, doktè toujou rekòmande moun lè w al wè yo pou bwè anpil dlo kokoye pou w kapab jete pyè nan ren an. Ebyen, nou pral di w ki jan w pral konbine dlo kokoye a ansanm avèk yon lòt eleman pou l kapab yon benefik non sèlman pou òganis lan e pou ren w tou. Jan nou di w lan, w ap gen nesesite dlo kokoye, kit li se kokoye wole, kit li se kokoye sèch, li pa pwoblèm. Men, la sèl choz, w ap gen nesesite dlo kokoye an. Dlo kokoye an vrèman rich an potasyòm, li lite kont presyon ateryèl, sètadi moun ki gen tansyon wo yo, lè w pran ti dlo koko yo, li plizoumwen regilarize tansyon ateryèl ou. Non sèlman dlo kokoye an li menm li redwi presyon ateryèl ou, li mete l nan nòmal ou, li redwi to move kolestewòl lan tou. Sètadi ou menm ki gen kolestewòl, ou kapab fè dlo kokoye se zanmi w. Moun ki gen pwoblèm sik kòmsi ki fè maladi sik, ebyen dlo kokoye an tou, li plizoumwen jwe yon wòl nan sa, li regilarize sik lan nan san w. Sètadi dlo kokoye an non sèlman li se yon rafrechi, l ap desann presyon ateryèl ou, sètadi ou menm ki gen tansyon wo, l ap plizoumwen redwi kolestewòl ou, ou menm ki soufri kolestewòl. Lè fini ankò, l ap jere wòch ke w gen nan ren w yo. Ebyen, e dlo kokoye an li menm, li gen tout yon konstelasyon de vitamin ladan l, e vitamin li gen ladan l yo se tankou vitamin B, nou jwenn vitamin B1, B6, nou jwenn plen de vitamin nan dlo kokoye an, men nou jwenn plis vitamin B yo nan dlo kokoye an. Alò, dezyèm eleman ke ou pral gen nesesite pou menm ti astis sa, li pa lòt ke siwo kann. Siwo kann nan li vrèman bon. E se pa siwo kann kòmsi ki bagay plizoumwen, m te ka di w, ki melanje yo, non. Lè a di vrè, vrè siwo kann nan, siwo kann natirèl la. Nou menm ki ann Ayiti, nou kapab jwenn bon siwo kann nan. E ou menm tou ki aletranje, chèche plizoumwen nan makèt yo pou jwenn siwo myèl ki vrèman bio, ki vrèman òganik lan. N ap bezwen siwo kann. Siwo kann nan li vrèman bon, li gen manganèz ladan l, li gen plen de vitamin ladan l tou. Sètadi w ap gen nesesite siwo myèl lan. Kijan w pral prepare remèd sa? W ap jis pran kokoye w lan, si se kokoye wole li ye, w ap asire w ke w fin retire gwo po an sou li pou w jwenn lòt dezyèm po an, pou pete l pou pran dlo anndan l. Men si se kokoye sèch li ye, m asire m ke y ap gentan retire lòt premye po an sou li, w ap vin gen sèlman po ki sèk lan. Kounye a w ap chèche pran dlo anndan l, w ap pran yon resipyan ki vrèman pwòp, avèk yon paswa, w ap mete l chita sou resipyan ki vrèman pwòp lan, w ap vide dlo an ladan l, nan vè sa. Kantite dlo kokoye w lan ba ou an, kounye a ou pral pran siwo kann ou an. W ap pran 2 kiyè siwo kann ki vrèman pur, ki vrèman òganik. W ap pran 2 kiyè, w ap ajoute l nan dlo kokoye w lan, epi w ap bwase l jiskaske siwo kann nan li menm li vin fonn nan dlo kokoye an. Lè siwo kann nan li menm li vin fonn nèt nan dlo kokoye an, ou pral konsome rafrechi sa ou dimwens resèt sa nan maten ajen. Sa k fè nou di w nan maten ajen? Nan maten ajen, avan ke w manje, li toujou pi bon pou w pran nenpòt ki remèd paske l ap fè plis efè nan kò a. W ap fè ti resèt sa pandan yon peryòd de 30 jou, sètadi aprè 30 jou, w ap, depi menm avan 30 jou an fini, w ap kòmanse wè rezilta. Ou menm ki gen pyè nan ren, e pyè, e ti wòch ou an pa tèlman twò gwo nan ren w, w ap pipi l jete. Nou ba w garanti. Resèt sa, ti astis sa nou ba ou an, li vrèman bon, li vrèman efikas, l ap vrèman ede w ansanm avèk pwoblèm pyè nan ren w lan. Ebyen, se tout ti enfòmasyon sa n te pote pou ou menm. Nou espere ke w ap renmen l, w ap ba nou yon ti bokit like, yon ti kontenè like pou li. W ap pataje l ansanm avèk yon fanmi, yon zanmi, konsa w va pèmèt ke enfòmasyon sa li rive pli lwen. Epi si w poko abòne ansanm avèk chanèl lan, c'est le moment pou fè l kounya menm. Desann anba videyo an, klike sou bouton subscribe lan. Epi pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an nan premyè opsyon sa ki di tout all todos lan. Sa pral depann nan ki lang ke ekipman w lan li menm li konfigire pou lè ke nou monte yon videyo ou dimwens yon kontni pou YouTube kapab voye yon notifikasyon ba ou pou l di w gen yon nouvo bagay ki monte sou chanèl sila pou pase vizite l. Nou te ansanm avèk ou, n ap avèk ou talè pou yon lòt ti videyo. Tchaw!